Bonjou, bonswa tout abòne mwen yo, sa pral depan de lè ke wap gade videyo sa. Donk jodi an nou pral ajoute yon koulè pèsonalize sou yon imaj nan kad fòmasyon Photoshop la. Pou sa, n ale nou ouvri Photoshop. Ok, men sa ke nou pral fè. Sa ke nou pral fè a. La première des choses, voilà, voilà, et voilà, et voilà. Voici l'image initiale. Premièrement, ajouter, faire le, et transformer le jour en nuit. Deuxièmement, créer un nouveau calque et ajouter une couleur bleue et aller dans mask de fusion, ajouter lumière tamisée. Deuxièmement, une autre couleur bleue à cette extrémité-là. Aller dans mode de fusion, lumière tamisée. Créer un nouveau calque, couleur rouge, lumière tamisée. Créer un nouveau calque, encore lumière rouge, lumière tamisée. Ok. Nou pral fichier, ouvrir. Epi nou pral ouvri yon imaj. Ok. Epi nou di open. Ok. Imaj lan pa ouvri. Ok, fichier, ouvrir. Epi open. Ok, imaj lan ouvri la. Ok, une fois que imaj lan ouvri, epi contrôle J, créer un nouveau calque, on fait contrôle plus J. Ok, apre ke nou fin fè contrôle plus J, epi, ok, ok, après, on va ici, epi correspondance de couleur, epi ici, epi night from day. Ok. Epi calque 1, sélectionner la calque 1, epi image, réglage, epi luminosité et contraste. Epi on met la luminosité à 35. Ok. Ok. Après, on crée un calque vide. Ok. Et puis on va servir avec la couleur bleue. On clique ici, on met en haut. Et puis on prend la pinceau. Assurez-vous que la pinceau est à 800 pixels et arrondi flou. Ok. Et puis juste après, et on revient sur l'image en cliquant down. Et puis on va dans le masque de fusion et puis on ajoute lumière tamisée. Deuxièmement, on vient ici et on contrôle Z, on crée un calque vide et puis là on clique ici et puis mode de fusion, lumière tamisée. Ok, et là on vient dans opacité, on peut descendre l'opacité. En cliquant sur la calque 2, on descend l'opacité. Ok. Et puis là, on va créer un calque vide. Cette fois-ci, on va sélectionner la, on va passer la couleur rouge au-dessus. Ok. Et puis on crée un calque vide. Voilà. Et puis là, on clique ici. Et là, masque de fusion, lumière tamisée. Et on doit descendre l'opacité aussi. D'accord. Ok. Je le mets à 66. Le chapeau est rouge, donk on met rouge sur le chapeau. Et un nouveau calque ankò, e la on klik isi, epi limyè tamize. Wow! Wow! Epi on desann l'opacité. Ok, a 74. Ok. Donk la, sèl sa k ap kraze nou e bwi anviwònman an sèlman. Donk, m pa gen mwayen pou m gen mikwo, donk pou m fè videyo yo ase nòmal. Donk, bwi yo ap ban nou anpil pwoblèm. Donk, m panse n ap eseye konprann sa. Donk, depi nou wè mouvman yo sèlman, epi nou tande sa ke m di an sèlman, m panse pi devan tout pwoblèm ap rezoud nèt. Men alatandan, n ap pran ti fòmasyon nou alèz.